bagay sa tout jan ranje. Li pa ka vre, èske konsa yo ranje y ap met bagay nan kout nan la, adwat. Konsa, konsa, m pa ka achte bagay la. Se anba lavil, wi. Se pou achte bagay anba lavil epi konsa. Konsa, konsa, konsa. Konsa y ap vann nèg, fè kraze m. Lè m sot achte devan Kwa Bosal, tout sa m li vire nan pye m. Mesye. Poze m la, m pa wè pyès nèg nan nèg mwen yo. Wi, cheri. Ah, non, non, ou pa bezwen enkyete w, ou pa bezwen enkyete w. Nan Chelo Shop m prale, nan Chelo Shop. Wi, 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 Chelo Shop. Non, ou pa bezwen, oh, oh, Chelo Shop m dwe li k ap voye m fre. Wi, fè pou fè fè. Nan Chelo Shop, Chelo Shop dwat m prale. Oh, sa gen la enjenyè de, sa gen enjenyè de nèg mesye. M ap rele w, m ap rele w, m ap rele w talè, cheri, m ap rele w talè. Sa gen la André Paul? Sa gen la menm. Sa k ap fèt? Sa gen la menm. Oh oh. Yo, kòman w ye nan lari a la André Paul? Konsa lè w ye nan lari a menm? Kijan m ye pou Misye mete yon vye bagay dwat e gòch nan pye l menm. Kijan dwat e gòch la? Yo, ou wè, apre de jodi a m pa ta renmen wè w konsa ankò. Chelo Shop se. Sa Chelo Shop la? Chelo Shop se youn nan meyè shop ki gen sou mache a. Ni ou pa janm di m sa? Bon, m pa janm ba w. Chelo Shop li baze nan Akayè Basen Mare André Paul. Akayè Basen Mare, li tou prè m nan wi. Se youn nan meyè shop ki gen, li pa vann chè non. Li pa vann chè e ou pa ka klere yè. Yè swa fò gen ti chè. Mwen kontre avèk yon fanm, mwen fè konn Chelo Shop. Mwen fè konn Chelo Shop konsa. Fanm nan, mwen wè m, li di m sòti, pase m sòti Chelo Shop. Ou bezwen cheve a, ou bezwen kilòt, bèl ti kilòt, ou bezwen bèl ti pantalon pou madanm ou, ou nan Chelo Shop. Ou pa janm di m sa non? M pa janm wè w, ou kache, ou ap achte nan Kwa Bosal, e m pa konn kisa w ap achte. Kote w achte? Nan Kennedy wi m achte. Apre de jodi a, ou pa ka achte nan Kennedy. Bagay sa m achte nan Kennedy m achte. E Chelo Shop ki gen meyè bagay. E pa misye ap mete bagay li dwat e gòch nan pye l. Woy, ban m ranje l. An tèt kote kò jan ye la. André Paul, ban m di w yon bagay. Chelo Shop se youn nan meyè shop ki gen sou mache a. Li baze kò l nan Akayè, Basen Mahe. An tou pran m nan epi mwen menm la m ap mete l achte nan Kennedy. Ou pa gen dwa, apre de jodi a, ou pa gen dwa pral achte nan Kennedy ankò. Nan Chelo Shop w ap jwenn tout sa w bezwen. Men kisa l vann konsa? E li meyè mache, l pa vann chè. Ou bezwen pantalon an, mayo, tenis, kepi, w ap vini nan Chelo Shop e l pa vann chè. Li pa vann chè. Kèlkeswa mak tenis ou bezwen, w ap vini nan Chelo Shop. Ou bezwen Dolce Gabbana, Puma, Jordan, Nike, Adidas, Polo, Gucci, w ap vini nan Chelo Shop. Sa w di m la? Epi. Ou bezwen bèl grenn mayo, chemiz a flè, w ap vini nan Chelo Shop. Epi, depi jodi a la, ou te sipoze kòmanse di moun yo nimewo telefòn se m bezwen. Mezanmi, Chelo Shop, w ap vini nan Akayè ki baze kò l nan Basen Mahe, li pa vann chè, li meyè mache nan moman an. Nimewo telefòn Chelo Shop se 39 36 60 10. Li pa vann chè mezanmi. Hey, mezanmi. Ti bagay pou nou, André Paul. Epi, ann al di fanatik yo kiyès ki mèt shop la. Mèt shop la, li rele André. André. Li chita, si w bezwen adrès André, se 51 Webster Dover, Delaware, epi 99 04. Mezanmi, Chelo Shop li pa vann chè. André Paul, mwen m p ap ka rete, m pral wè madanm mwen prè nan Chelo Shop, m ale. Ebyen, sa mwen t ap fè la. Bon, m ale tou, m ale Chelo Shop, mezanmi, nou tout konnen l deja nan Akayè ki baze kò l nan Basen Mayi, mezanmi, kèlkeswa sa w bezwen, w ap vini nan Chelo Shop, mezanmi, mezanmi, kouri al pran pa nou an. Ou bezwen bèl mak tenis la, ou bezwen l, w ap vini nan Chelo Shop a pri piyay. Ou bezwen kilòt pou madanm ou, w ap vini nan Chelo Shop ak pri piyay. Ou bezwen bèl ti chòt pou al sou plaj, pou sòti, w ap vini ak pri piyay nan Chelo Shop. Ou bezwen Nike, Adidas, Jordan, w ap vini nan Chelo Shop. Mezanmi, mezanmi, kouri al pran pa nou an, pa kite l fini, mezanmi. Stock sa se yon stock ki fèk parèt e l pa vann chè a pri piyay mezanmi, kouri kouri al pran pa nou nan Chelo Shop. Ou bezwen bèl grenn mayo w ap jwenn li nan Chelo Shop a pri piyay.